cheri. A baby. Kouman m pa fè bagay? Ey, pa manyen m. Pa manyen m. M pa t di w m kite w. M kite w. Wi, m kite w. A cheri, pa di sa. Kite m, baby. Wi, m kite w. Konnen sèl ou m gen. Mwen menm, chèche yon lòt nan lari. Sa gen la, cheri? Pa manyen m ankò. Sa vle di. Ou kite m? Wi, m kite w. Tout bon, wi. Ou pa tande kreyòl, mwen kite w, oke? A men oke. Se lavi. Oh, a ka fèt ba, se pa m pa kwaze w ditou, moun ka k regle men. Monchè men, plat la bay. Sa w gen la men, e pa m wè w tris nèt men. Fanm nan kite m wi men. Ki fanm sa? Samantha monchè men. Sa w gen avè l? Sa w gen avè l? Ak tout manzè manzè di kite m men. Kilè sa ba w pwoblèm men? Ah, bagay boulvèse m monchè men. E nan kè m bouda la baz. Sa, se, sa di m la. Bon, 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 m di w. Ou te konn Majori? Wi. Bèl moun, li kite m, sa pa ban m pwoblèm. Linda kite m, sa pa ban m pwoblèm. Kounya ti fanm lèd sa kite w, li ap deranje w? Mwen di w bay, lakay nou te konn manje, men. Ah, m konprann. E lanmou manje w te genyen, men? Ah, monchè, lanmèd tande, men. Manje a pa fèt pou moun manje, men. Monchè, lanmèd tande.